Bondye beni nou, gras Bondye m nan kouvri nou. Mwen kontan ankò, tout kè mwen nan lajwa. E a chak fwa mwen wè mesaj ke Bondye ban mwen yo ap rive touche anpil kè, e anpil moun ap beni, e anpil moun kòmanse konprann tip de travay ke m ap fè nan fòmasyon an. Mèsi pou ankourajman ou, mèsi paske ou ekri e mwen, ou kite yon kòmantè anba videyo yo, mèsi pou ou menm ki rele mwen apa, ki pran nimewo n pou nou rele nou. Donk, mwen felisite Sentespri nan lavi nou. E nou di mèsi a chak ansyen e nouvo abòne nou yo, chak moun ki pataje fòmasyon sa a, ki fè l rive pi lwen, bay fanmi ou, bay zanmi ou, pou nou kapab gen yon pli gran nonb moun k ap tande fòmasyon sa a, ki ap beni nan fòmasyon sa a, e ki ap ede nou konstwi yon nouvèl jenerasyon avèk predikatè nou yo. Donk, mwen kontan yon lòt fwa ankò, mwen di w ke Bondye kapab beni w an abondans. Non mwen se frè Jean Luxène, pa bliye, ou sou fòmasyon sa a ki se preche ak efikasite. La a, w ap aprann kòman pou w preche, tout zouti ki genyen, tout zouti ke w bezwen pou kapab preche yon mesaj ki chaje avèk gras e benediksyon, yon mesaj efikas ki pou transfòme lavi, kè e nanm anpil moun. Avan tout bagay, nou pral priye pou nou kapab di Bondye mèsi, pou nou kapab avanse. Senyè, mwen di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou sa ou fè, sa w ap kontinye fè pou mwen. Mwen di w mèsi paske ou pèmèt ke mwen jwenn chans ankò pou nou kapab avanse avèk fòmasyon sa, k ap beni kè, k ap touche kè, k ap beni nanm. Mwen di w mèsi pou chak frè, sè nou yo ki konprann vizyon an, ki konprann objektif lan. Beni yo davantaj, chak moun ki swiv videyo sa yo, ki pataje yo avèk lòt moun. Beni chak moun, chè Senyè Dye, ki ap ede pou travay la avanse vè lavan. Epi mande ke gras ou kapab kouvri fòmasyon sa ke nou pral fè jodi a. Pèmèt ke tout sa nou pral di, nou pral pataje yo, pou se bagay ki soti lakay ou, pou se pwovizyon ki soti lakay ou. Mwen beni non w, Senyè, priye w konsa, o non de Jezi ki viv e ki ap renye o syèk e dè syèk. Amèn. Alelouya. Glwa a Dye. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kapab antoure w an abondans. Pa bliye, si w ta vle kominike ansanm avèk mwen, sa se nimewo WhatsApp mwen, se 8 09 966 65 13. Ok, ou kapab rele mwen sou nimewo sa a, si w ta gen kèk dout oubyen w ta bezwen plis enfòmasyon. Ebyen, nou pral avanse, nou pral demare avèk pwogram nan jodi a, e ki se yon pwogram, alelouya, ki chaje avèk gras e benediksyon. Alelouya! Glwa a Dye! Mwen espere ke avèk èd Bondye, ebyen w ap rive aprann anpil bagay, plis bagay chak jou ke w swiv fòmasyon sa a ansanm avè m. Pa bliye, n ap pale sou sèmon eksplikatif, se la nou ye, le sermon explicatif ke nou jwenn anndan omiletik lan. Ok? Jodi a, n ap tèmine avèk sèmon eksplikatif lan. Nou te panse nou t ap tèmine nan videyo nimewo 19 lan, men n pa t jwenn chans. Bagay yo te tèlman bèl, devlopman yo te tèlman laj. Donk, nou te prefere kite li nan wout pou n pa t fè videyo a twò long. E jodi a, n ap tèmine si Bondye vle. N ap tèmine tip de sèmon sa ki se le sermon explicatif. Mwen kwè ou aprann anpil bagay nan sèmon sa, e si w ap preche yon mesaj, mesaj la se yon tip de sèmon eksplikatif li ye, mwen gen asirans, mwen konvenki ke w ap kapab dekouvri. Donk, ke Bondye beni w, mwen beni Sentespri pou sa, paske lespri w kòmanse devlope nan pawòl li. Alelouya! Nou pral avanse. Jodi a, pou nou avanse, nou pral genyen yon tèm ki anndan, yon ti soutèm ki anndan sèmon eksplikatif lan, ki se kòman delivre le message explicatif. Dakò? Kòman delivre le message explicatif. Ok? Gloire à Dieu. E nimewo 1, se trouver le message. Ok? Nimewo 1 an se trouver le message. Sa trè enpòtan. Si m pral preche yon mesaj epi m pa ko jwenn mesaj ke m pral preche a, donk, se terib. Ok? Sa vle di premye sa m bezwen genyen se twouve mesaj la. Demandez à votre congrégation de trouver le passage approprié. Ok? Demandez à votre congrégation de trouver le passage approprié. Dakò? Sa se lè ou pral preche, wi, lè ou nan kongregasyon an, espesyalman. Nimewo 2, lisez le passage à haute voix. Ou pa ka pral preche, epi pandan ou pral preche a, epi lèkti w ap fè a, piblik la pa tande anyen nan sa ke w ap di. Wè? Nimewo 2 a se, lisez le passage à haute voix. Si vous avez l'intention d'expliquer un chapitre particulier, lisez-le à haute voix. La congrégation pourra partager la lecture avec vous. Chaque membre lisant un verset ou deux. Sa trè enpòtan. Nou kwè souvan nan legliz ayisyèn yo, yo toujou fè sa sitou lè y ap li kèk som oubyen kèk vèsè tou, men nou plis konn jwenn sa nan som yo, rele sa lekti altènativ. E lektè k ap li a li yon vèsè epi piblik lan li yon lòt vèsè. Pa bliye sa se nan tip de sèmon eksplikatif lan. Sa se fò n pa konfonn non. Èske nou konprann? Nan tip e sèmon eksplikatif la. Ou kapab fè l konsa. Ou konprann? Alelouya. Donk, kisa l vle di nou la? Pasaj ke n ap li a, fò nou li l a haute voix. Lektè lan oubyen predikatè ki pral fè lèkti lan, ou doktè, whatever sa l ye a, moun k ap ansenye a, make sure ke mikwofòn ou an, ke son yo soti byen, pa gen bri, tout bagay an armoni, èske w konprann? Pou piblik k ap koute w lan, pou yo ka tande klè sa ke w ap di yo. Si se pa sa, ap gen kakofoni, ap gen konfizyon. Dakò? Sa yo vrèman, vrèman enpòtan, ekstrèmeman enpòtan. Donk, nou pa ka jete yo, nou pa ka voye jete. Si w ap fè yon lekti epi gen yon bri ki fèt, wi, ou mikwo a gen yon feedback l ap bay. Donk, sa yo y ap nwi zòrèy moun, y ap deranje oditwa a k ap koute w yo, e lekti w lan, tout moun p ap ka byen konsantre pou yo tande. Nimewo 3, Introduisez votre thème. Introduisez votre thème. Expliquez la façon dont vous comptez traiter le sujet afin que vos auditeurs puissent coopérer avec vous. Ouais. Ils comprendront et pourront suivre plus facilement le fil de votre message. Èske w konprann? Tout sa yo, yo vrèman enpòtan, Sa yo, nou bezwen konnen yo e mete yo an aplikasyon. Alelouya. Fò w konnen kòman w ap entwodui tèm ou an byen. Pou w pa rantre nan konfizyon oubyen mete oditwa yo nan konfizyon. Nimewo 4, Lisez le passage à haute voix une nouvelle fois. Reli pasaj la ankò, à haute voix, yon lòt fwa ankò. Pa bliye nou di w, e nou kapab fè sa nan tip de mesaj eksplikatif. Ok. Il se peut que vous décidiez de lire à nouveau, verset par verset, en faisant un commentaire approprié à chaque verset. Wè li? Sa nou kapab fè l. Omiletik lan ban nou aksè nan yon tip de mesaj eksplikatif. Donk nou kapab fin li sof chapit kote nou fin li a oubyen plizyè vèsè kote nou t ap li a. Lè n fini nou retounen reli l ankò pou nou kapab byen kapte lespri oditwa ki ap koute nou yo. E si w vle w ka fè kèk ti kòmantè apre chak vèsè avan menm ke petèt ou ta vle fè devlopman eksetera. Trè byen. Alelouya. Kounye a la nou pral wè yon lòt e pwen ki ekstrèmeman enpòtan, se li menm ki faz final la nan sèmon eksplikatif la ki se 7 prensip. 7 prensip ke n ap jwenn anndan, alelouya, e sèmon oubyen whatever tip de mesaj ke n ap preche, ebyen 7 prensip sa yo n ap jwenn yo anndan li. Premye prensip ke nou pral jwenn, se la clarté. Dezyèm, se la cohésion. Twazyèm, la cohérence. Katriyèm, la continuité. Senkyèm, la concision. Sizyèm, l'exhaustivité. Epi setyèm, se la conclusion. Alelouya! Jodi a bagay la pi bèl toujou. Chak jou, mwen menm m ap plis renmen fòmasyon an e m kwè ou menm tou paske gen anpil bèl bagay n ap aprann chak jou. Alelouya! Gloire à Dieu! An nou avanse. Li di nou, À ce stade, je voudrais introduire sept principes vitaux qui sont d'une importance fondamentale, particulièrement dans la présentation d'un sermon explicatif. Mémorisez ces principes et efforcez-vous de les appliquer chaque fois que vous devez expliquer la parole de Dieu. Alelouya. E di w, bagay la pral pi bon toujou jodi a. Prensip sa yo, nou pa ka rejte yo, nou pa ka voye yo jete. E anpil fwa w tande yon predikatè ap preche li deyò liy nan, se paske li voye prensip sa yo jete byen lwen. Li pa mete yo an aplikasyon, li pa obsève yo. Èske w konprann? Donk, se sa k fè li ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen yo e konnen kòman nou ka itilize yo, ki lè nou dwe itilize yo e mete yo an aplikasyon. Alelouya! Paske yonn nan bagay ou ka konnen yon prensip, men ou pa konnen ki lè ou ka itilize l. Oubyen ou pa konnen ki lè pou mete l an aplikasyon. Sa vle di nou bezwen konn sa yo. Andan fòmasyon an la a, w ap aprann tout sa yo o non de Jezi. Gloire à Dieu. Premye prensip, la clarté. Assurez-vous que votre commentaire est facile à comprendre. N'essayez pas d'être trop profond ou mystérieux. Tande byen, wi. Chè predikatè m yo, manm fòmasyon an. Wè? N'essayez pas d'être trop profond ou mystérieux. Di wè yon seri de predikatè k ap preche, ap di yon seri de bagay kòmsi son mistè, yo pa menm bay klète sou sa y ap di a, non. Fòk oditwa yo klè sou sa ke yo di a. Èske w konprann? Fòk yo klè. Le but d'un sermon explicatif efficace est de rendre la compréhension d'un passage biblique aussi facile que possible. Se objektif lan sa. Alelouya! Se rann pasaj biblik la fasil, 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 fasil ke posib. Pou moun ki devan yo, gen anpil nan yo ki pa menm byen konn li, ki pa menm byen konprann yon seri de bagay. Yon seri de gwo ekspresyon ke yo pa menm byen konprann. Ou menm pou ba yo klète, pou ba yo limyè. Se sa nou bezwen konstwi. Se sa mwen menm objektif pa m vle konstwi. E se objektif fòmasyon sa a. Alelouya. Gloire à Dieu. Men se pa itilize yon seri de ekspresyon ki lou, yon seri de ekspresyon ki difisil pou konprann, pou montre ke w se yon gran predikatè, epi tout moun k ap tande w yo, yo pa konprann anyen nan anyen. Sa pa gen reyalite ladan l. An nou chanje metòd la. Si se konprann ou pa konprann ekspresyon an, an nou chache diksyonè biblik, an nou chache kòmantè biblik, pou nou kapab mye konprann, pou nou ka esplike oditwa ki devan nou yo avèk anpil fasilite pou yo kapab konprann e genyen klète. Alelouya! E si l pa konsa, gen pwoblèm. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. N'essayez pas de paraître intelligent ou de faire étalage de vos connaissances. Appliquez-vous à briser le pain de vie, de telle sorte que tous vos auditeurs soient capables de suivre avec aisance le point que vous voulez faire ressortir. M ta renmen w konprann sa byen. Pa plede chache yon bann gwo bagay ke menm ou menm ou pa ta fin konprann epi pou w ale vwa ke moun ki devan yo, yo ta konprann. Pito w ale pli senp. Men tout moun konprann, tout moun beni, tout moun satisfè. E w ap wè mesaj ou a, l ap tankou yon manje ki gen yon bon savè. Moun ap fin manje, y ap tounen. Alelouya! Pou yo vin manje ankò. L ap tankou yon bon ji, yon bon ji kowosòl oubyen yon bon ji papay ki gen bon savè. Alelouya! Moun ap fin bwè, moun ap retounen vin bwè ankò. E mesaj ou a, l ap tankou yon dlo glase ki nan mitan yon dezè. Tout moun ki pase fòk yo bwè kanmenm paske yo swaf. Se sa nou bezwen. Mwen menm se sa m bezwen konstwi. E se sa m vle ou ede m konstwi jodi a. Yon nouvèl jenerasyon. Lè n ap tande yon seri de predikatè, se pou yo di, monchè, e yo deside pou yo preche sa ki nan Bib la, sa Bib la di. Pou yo sispann soti deyò, epi pou n ap tande mesaj ki ka transfòme kè nou. Pandan mond la ap fini, pandan lemonn ap tèmine, epi yon bann predikatè menm, yo chita se wòch y ap voye sou moun. E pa sou dyab non, se te sou dyab yo t ap voye wòch, li t ap bon. Men se sou frè parèy yo. Sou frè ki gen menm vizyon pou n al nan syèl ansanm. Ki gen menm esperans lè Jezi retounen pou l vin chache legliz la pou nou ale ansanm. Se yonn k ap tire sou lòt. Sa se Satan k fè l, frè m. Alelouya. Sa se estrateji Satan ke l ye. Donk mwen menm ansanm avè w nou dwe sòti pami moun sa yo epi pou nou konstwi yon lòt mond epi pou nou genyen zye nou fikse anwo sou Bondye pou nou pa rete sou tè a. Se pa sa. Y ap rete epi nou menm n ap rete tou. E m pa ta vle sa pou ou. Alelouya! Ou menm k ap tande mesye sa yo ki pran plezi sou YouTube, sou lòt rezo sosyo sèlman voye, voye moute, voye moute. Yo menm y ap rete, epi ou menm w ap rete tou. Paske w pran plezi nan yo. Piske w pran plezi pou tande yo, y ap enfliyanse nan ou, y ap enjekte yon vye jèm, yon vye viris nan ou, k ap fè w kokobe, k ap rann ou enkapab, ou p ap ka devlope talan ke w genyen, ou p ap ka beni moun lè w preche. Èske w konprann? Alelouya! Donk, li enpòtan pou nou chanje fizi nou zepòl epi pou nou pran yon lòt direksyon. Nimewo 2, Alelouya! La cohésion. Veillez à ce que vos commentaires soient dans la ligne du thème que vous expliquez. Ne cédez pas au désir de dévier votre message vers les nombreux courants de pensée qui peuvent se présenter à votre esprit. En restant fidèle à votre sujet, vous la renforcez dans l'esprit de vos auditeurs. Ne craignez pas de vous répéter une certaine chose de répétition est nécessaire pour fixer une vérité donnée dans le cœur de ceux qui entendent votre message. Sa vle di ou bezwen rete nan tèm ke w ap debat la, nan sijè ke w ap pataje avèk oditwa yo, bat pou rete ladann. Èske ou konprann byen? Si w ap pale sou vi espirityèl, rete sou vi espirityèl. Ou ka touche kèk lòt pwen, men ki fòk li apwopriye ansanm avèk, fòk li kòdone ansanm avèk tèm ke w ap trete, avèk sijè ke w ap trete a. Èske w konprann? Donk, sa yo, yo vrèman enpòtan. E tout tan nou pa rete nan liy sa, tout tan nou pa kenbe liy sa, ebyen, n ap gen pwoblèm, mesaj nou yo p ap efikas. Nimewo 3, se la cohérence. La cohérence. Assurez-vous que vos pensées sont clairement liées. Une personne qui parle sans cohérence est un individu dont le discours manque d'unité. Tande sa byen, sa trè enpòtan. Il est souvent impossible de comprendre l'essence d'un exposé présenté de cette façon. De cette façon, que l'unité de l'expression de vos pensées soit évidente. Ne vagabondez pas de pensée en pensée. Waw, sa fò. Soyez clair et concis. Assurez-vous que vos pensées sont de la cohésion, l'une appuyant l'autre. Hallelujah. Glory God. Sa vle di, panse w yo pa ka gon, ou pa ka nan ap trete yon tèm epi w gon yon panse vakabondaj. Èske w konprann? Yon panse vagabonde, li bò isi, li bò lòt bò, li Jeremi, Jakmèl. Non monchè, non, non, non. Fòk panse w fikse yon sèl bagay. Ou sou tèl sijè, ou sou tèl sijè. W ap trete tèl tèm, tèl tèm. Nou sou l'amour, sur l'amour. Nou sur le mariage, sur le mariage. Nou ka, ou k ap trete yon sijè sur la mort physique, sur la mort physique, la mort spirituelle, la mort spirituelle. Donk fòk ou klè. Fòk panse w yo klè. Fòk w konn kote w prale a. Fòk w gen lavizyon, eksetera. Men si ou menm menm ou pèdi, kòman ou pral gide moun, lòt moun yo devan w lan? Sa vle di, predikatè yo, fòk nou konn sa, yo vrèman enpòtan. Alelouya. Yo enpòtan. La koerans. Nou bezwen genyen la koerans. Ok? Nimewo 4. La continuité. La continuité. Vos pensées devraient progresser selon un ordre clair. Vos déclarations devraient Rapprochez continuellement votre auditoire de votre objectif proposé. Chaque point devrait suivre de manière claire le précédent. Le précédent. Vos commentaires devraient couler de manière logique, avec unité et clarté. Continuez à progresser de manière logique et souple vers l'objectif proposé. M kwè sa ou pa menm bezwen tèlman anpil etalaj. Paske sèlman lèkti la ou deja klè, ou deja konprann. La continuité. Fòk ou bay kontinite avèk sa ou kòmanse yo, avèk ide prensipal ke w ap devlope a. Fòk ou bay kontinite avèl. Èske w konprann? Nimewo 5, la concision. La concision. Alelouya. Essayez d'être bref. Il est infiniment laissant votre audience avec le désir de vous entendre encore un peu, qu'avec l'impatience de vous voir terminer. Évitez la tentation de parler pour parler. Sa trè enpòtan. Ne prenez pas l'habitude de divaguer sans but, de lancer des idées incohérentes. Alléluia. Cela ne fait que confondre votre auditoire. Délivrez votre message en suivant les principes énoncés jusqu'ici et terminez-le. Wè, sa, bon, sa li gon on pwofondè ladan l. Si yo di nou klè, éviter la tentation de parler pour parler a. Ou konn yon seri de predikatè k ap preche, yon seri de mesaj w ap tande. Wè, pale moun ap pale pou pale, men pa gen anyen, pa gen anyen ki pou touche kè w vre ladan l. Èske w konprann? Men ou menm, manm fòmasyon sa a, ki se preche ak efikasite, fòk ou soti nan konfizyon sa a. Ou pa ka preche yon mesaj, epi pou oditwa ki devan w ap tande, se pale w ap pale pou pale. Non, se pa vre. Depi w swiv fòmasyon sa w mete l an aplikasyon, mwen asire w. Ah oui, je vous assure. L ap trè difisil. Se pou kote w ap preche o non de Jezi, se pou moun touche, se pou genyen benediksyon, se pou moun santi y ap viv e pou yo anvi tande w toujou. Ah oui. Gloire à Dieu. Numéro 6. L'exhaustivité. Ok? L'exhaustivité. Ce point peut sembler contredire celui dans lequel je recommandais la concision. L'exhaustivité suppose la couverture d'un sujet de manière aussi complète que possible. Mais il n'y a pas là de contradiction. Il est certainement possible et désirable de couvrir un sujet de manière aussi complète, mais aussi brève que possible. Le fait d'être complet ne signifie pas parler si longuement que votre auditoire finisse par être fatigué d'entendre votre voix. Essayez d'équilibrer le tout. Alléluia. Présentez un message complet, mais bref. Mon frè, nou bezwen ekilibre. Sa trè fò anpil. Ekilibre. Ekilibre, ekilibre. Chak manm fòmasyon an, mwen swete nou ekilibre. Konprann? Pa rete ap tande sèlman yon seri de moun k ap vole vole. Pran bagay yo plis oserye, ekilibre. Èske w konprann? Bat pou gen ekilib. Epi konsa, pou lè w ap preche, pou sa w ap di yo pa nwi zòrèy oditwa ki ap koute w yo. Èske w konprann? Pou yo santi anvi tande w, pou yo santi sa w ap di yo a, se tankou yon sik, se tankou yon siwo myèl k ap koule nan zòrèy yo. Alelouya! Oh, gloire à Dieu! Gloire à Dieu! Le numéro 7. La conclusion. Sa trè enpòtan ankò. Ce dernier point est le plus important. Quelle est la conclusion de tout ce que vous avez dit? Sa se yon kesyon. Quel est le résultat final de votre message? Waw! Lè ou fin preche tout mesaj la, ou fin ansenye tout sa ke ou te gen pou ansenye yo, ki rezilta final ke w ap pote pou oditwa k ap tande w yo? Alelouya! Bendito Dios! Ou bezwen pote yon rezilta final pou yo. Èske w konprann? La conclusion désirée devrait dominer votre esprit dès le commencement du message. Vous devriez vous diriger vers ce but sans relâche. Délivrer la parole dans la foi, sachant que Dieu exécutera son dessein. Alléluia. Gloire à Dieu. Rappelez-vous que ce n'est pas à vous qu'il appartient de susciter le résultat final, mais bien à Dieu. Comptez sur lui pour les résultats et non pas sur les membres de votre Église. Le Seigneur lui-même réalisera ses objectifs. Alelouya. Li gon kantik ki di, Comptez sur lui d'heure en heure, quand dur est le combat, que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui toute. Alelouya. Ou mèt konte sou Bondye. Aha. Alelouya. Depi ou fè tout sa ke ou te dwe fè yo. Petèt ou ka jwenn moun nan asanble a ki pa satisfè. Men, moun ki pa satisfè a bat pou se pa yon erè ke ou menm menm ou komèt ki fè l pa satisfè. Men pou se li menm ki ta chwazi pa satisfè. Sa, se li menm ki konnen. Men depi ou menm ou ranpli tout pwosesis yo, ou pa gen okenn pwoblèm. Rès la kite l nan men Bondye, epi Bondye se li menm ki va fè l. Gloire à Dieu. Frè m yo, chers amis, membres fòmasyon preche ak efikasite, jodi a nou konkli avèk mesaj ou le sermon explicatif lan. Mwen kwè ou beni, ou resevwa anpil benediksyon e m kwè nenpòt kote ou rive ou kapab pale kisa ki yon sermon explicatif e ou ka bay anpil deskripsyon, ou ka fè anpil etalaj sou sa. Mwen espere ke fòmasyon sa yo, ou pa sèlman tande yo pou tande, men tande yo, mete yo an aplikasyon. Nou pa vle pou se yon moun ki medyòk, oubyen pou se yon moun ki, comment dirais-je, konfòmis. Sa vle di, jan ou ye a, ou konfòm konsa. Ou aksepte, ou dakò jan ou ye a. Ou pa ko wè yon moun ki nan mizè? Moun nan li alèz a mizè a, li vin abitye a mizè a, li pa janm fè efò pou l sòti, pou l al chache travay, pou l travay, pou l gen yon lòt vi. Men li alèz, li santi li konfòm jan li ye a. Donk, mwen espere ke ou pa yon moun konsa. Men si ou te konn ap fè bagay yo mal, si jodi a ou kòmanse aprann plis, ebyen, fè chanjman. Kòmanse mete sa w aprann yo an aplikasyon. M pap sèlman di w gade videyo oubyen pataje avèk fanmi w, zanmi w, d'autres, san ou menm ou pa mete an aplikasyon. Si w fè sa, se kòmsi li pa twò byen pou mwen. Men kisa pral fè m santi m alèz, se lè m kòmanse ap jwenn de temwanyaj k ap di, a monchè, depi m kòmanse ap swiv fòmasyon sa a, m kòmanse mete yo an aplikasyon, m kòmanse jwenn yon chanjman nan predikasyon m. M kòmanse jwenn yon chanjman nan mesaj mwen. E kòmanse jwenn moun ap beni, m kòmanse tande yon bagay diferan, m kòmanse ap viv yon lòt atmosfè diferan, yon atmosfè espirityèl kote la glwa de Dye ap jayi nan mesaj ke m ap preche. Se sa m ta renmen pou nou, chak manm fòmasyon sa. Donk, mwen kontan, mwen beni non Bondye pou fòmasyon sa nan lavi mwen, nan lavi ou, ki ap ede nou avanse vè lavan. Pa bliye, ede nou pou kapab genyen yon pli gran nonb de moun ki tande ou gade, ki viv fòmasyon sa yo. Pa neglije fè zanmi w yo jwenn fòmasyon sa. Pa neglije fè fanmi w yo jwenn fòmasyon sa. Pa neglije fè chak moun ou konnen ki renmen preche, ki renmen la parole de Dieu, jwenn fòmasyon sa. A chak fwa ou fè sa, a chak fwa ou pataje fòmasyon sa avèk yon lòt moun, non sèlman w ap beni paske w ap pataje la parole de Dieu pou lòt moun kapab grandi, men w ap ede m konstwi yon nouvèl jenerasyon nan nouvo predikatè nou yo, pou lè mwen ansanm avè w, nou wè yon predikatè moute sou YouTube, lè n ap tande l, pou sa k ap sonnen nan zòrèy nou yo, sa n ap tande yo, pou se bagay ki gen lavi, pou se bagay ki gen fòs, pou se bagay ki pou ede nou, pou nou ale nan syèl. Alelouya! Si w renmen fòmasyon an, si w renmen travay ke m ap fè a, ede n kopere plis nan sans sa a, fè plis moun jwenn fòmasyon an, pou n santi mond lan kòmanse sekwe, pou nou santi mond lan kòmanse vibre, pou n santi rezo sosyo yo kòmanse vibre atravè fòmasyon sa a, e pou fòmasyon an kòmanse rantre nan tèt, nan sèvo, nan lespri tout nouvo predikatè nou yo, e tout ansyen yo ki ta vle chanje tou, poukwa pa? Konprann? Bondye p ap manke pa beni w, gras Bondye p ap manke pa kouvri w an abondans. Mèsi anpil, mèsi bokou. Que Dieu vous bénisse, soyez richement bénis au nom de Jésus.